Mèt Litz Quitel pran ofisyèlman rèn ministè jistis ak sekirite piblik, kote l ranplase Mèt Rockfeller Vincent, premye minis Ariel Henry revoke nan pòs li. Nan sans sa, nouvo titilè ministè jistis ak sekirite piblik lan envesti nan nouvèl fonksyon li jedi 16 septanm 2021 an. Seremoni envestiti an, se direktè kabinè premye minis lan Samuel Saturné ki te dirije l. Nan diskou sikonstans li, Mèt Saturné raple a Mèt Litz Quitel ansanm defi k ap tann li nan nouvo pòs sa. Yon lòt kote, enjenyè Saturné fè konnen mannèv divèsyon pou simen konfizyon nan ankèt sou asasina ansyen prezidan Jovenel Moïse lan p ap pase. Nan non premye minis Ariel Henry, li ankouraje nouvo minis jistis lan pou travay pou fè limyè jayi sou krim sa. Les manœuvres de diversion pour semer la confusion et empêcher la justice de faire sereinement son travail ne passeront pas. Les vrais coupables, les auteurs intellectuels et les commanditaires de l'assassinat odieux du président de la République, Son Excellence Jovenel Moïse, doivent être trouvés, traduits en justice et puis punis pour leur forfait. Bò kote pa l, nouvo minis jistis ak sekirite a di l pare pou mete an èv plan gouvènman ki vize redore blazon sistèm jidisyè ayisyen an. Combattre la détention préventive prolongée, combattre la criminalité contre les phénomènes et combattre le phénomène des gangs armés, faciliter un environnement apaisé en vue de la libre circulation des personnes et des biens, renforcer l'image des forces de police. Dosye sekirite an se priyorite dè priyorite de ministè l ap dirije, asavwa lajistis ak enteryè, Litz Quitel. Haïti aujourd'hui a trois priorités, la sécurité, la sécurité et la sécurité. N ap soulinye, Mèt Litz Quitel brige fonksyon sa nan kontèks kote nasyon an ap reklame jistis pou ansyen prezidan Jovenel Moïse ki asasinen nan lasware 6 pou rive 7 jiyè 2021 lakay li nan Pèleren 5, komin Petyonvil. Yves Manuel, depi Pòtoprens, pou Lavwadlamerik.